Mwen rele Joseph Makele Pierre. Jodi a m vin montre w kòman ou ka anpeche stati yon moun monte sou WhatsApp ou. Sa vle di nan lis stati yo, paske souvan gen moun lè y ap mete stati se pa 1, 2, 3 yo mete. Se nenpòt 20, 30, yo mete yon pil bagay k ap deranje w. Jodi a m vin montre w kòman ou ka anpeche sa. Sa vle di pou lis bagay sa yo pa monte sou telefòn ou pou yo pa ap nwi w. Paske souvan gen stati ou konn anvi wè konsa tou gen sa w konn pa anvi wè. Nou pral derape konsa, m pral montre w kijan pou jere sa sou WhatsApp. Se mwen k ap premye fè videyo sa. N ap ouvri WhatsApp nou, epi nou pral nan stati. Epi si m ta chwazi stati, kiyès nan yo la, m te ka chwazi, ban m wè, ban m tcheke DJ an. Line Mix, Line Mix, Line Mix, m pa konn non misye non. Kijan l ye la, ok. Epi, mwen peze sou li, sa vle di mwen fè klik la sou li, epi l ap di m silencieux an fransè. Depi m fè sa, sa vle di lè stati sa, misye mete stati, nenpòt stati l mete, li p ap monte sou telefòn mwen. Si m bezwen kote misye ale, m ap prale anba nèt, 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 epi m pral wè kote lis lan ye. Misye nan lis lan la, sa vle di misye mèt mete nenpòt stati, li p ap monte sou telefòn mwen, m p ap wè. Sa vle di DJ a la ou anba. Se zanmi pa m, m ap jere sa pou apre videyo a. Epi ou deja konn sa pou fè. Se abòne, pataje videyo a, paske yon ti videyo se mwen ki premye fè videyo a. Pa mande ladan l.